jungle. Laprès pale ekrit, e n ap felisite Sektè Demokratik e Popilè a, e poukwa pa branch enstitisyonèl ki nan Sektè Demokratik la. Nou felisite yo pou akonpayman sa chalere ke wè popilasyon, fason ke popilasyon an akeyi aktivite sa ke Sektè Demokratik la antame nan chak blòk. Ou t ap gade Kanapevè, se toujou menm jan, Okap menm jan, e jodi ankò, yo ateri anndan Solino, se toujou menm akèy chalere a. Kote ke pouvwa avè yo te nan mache koki yo, popilasyon an kouri dèyè yo, kouri dèyè pouvwa, epi jodi a opozisyon antre nan zòn nan, e se yon akèy chalere ke popilasyon ba yo. Nou felisite ankò lè senatè de lopozisyon, poukwa pa Nenel Cassy, Youri Latortue, Printemps Belizaire, Evallière Beauplan, tout lòt senatè de lopozisyon ki konprann nesesite pou akonpaye popilasyon. Jodi a ankò, nou bat wo e fò pou laltènativ e poukwa pa Sektè Demokratik la ki lanse gwo mobilizasyon sa a. Malgre fèb mwayen ke yo genyen, yo dakò konprann nesesite jodi a pou yo akonpanye popilasyon Solino a. E nan non tout moun Solino jodi a, n ap di yo mèsi. E n ap di s on jès favorab, s on jès preliminè. E pi devan, pral gen lòt bagay ankò k ap fèt. E n ap di yo ankouraje, pa dekouraje paske travay la pa fasil. Travay la se konsa l ye, nou konprann nesesite jodi a, akonpayman sa. Jodi a, anndan Solino, yo fè nou kado 3 kamyon dlo, epi yo vini avèk dè kit alimantè, savon klowòks, fab, avèk bokit pou nou mete nan chak pwen fiks yo, pou moun yo kab lave men yo. Se pa manje, e pa diri nou voye, nou pote bay moun yo, diri blanch, diri sèk nou pote, men nou pote bagay pou ke moun yo kapab lave men yo, pou yo kapab pwòpte men yo, pou fè prevansyon. Jodi a ankò, nou di sa yon premyè pa, sa yon la grann premyè. Se la grann premyè ke sektè a fè. Ebyen, pi devan, nan lòt jou k ap vini, gon lòt bagay ankò sektè a pral antame. E pou lè sa n ap di nèg yo, pa dekouraje, ankouraje, toujou kontribye avèk sa yo genyen pou yo solidarite avèk pèp la, paske popilasyon an swaf de sa k ap pase la, popilasyon an swaf sa. Paske pi gwo bagay la se dlo, dlo se lavi, dlo se lasante. Kidonk jodi a, Sektè demokratik la, nan non tout moun nan sektè a, mwen di yo mèsi e m felisite yo difèt ke yo fè m konfyans antanke Fortuné Louis k reprezante yo nan zòn nan, e yo fè m konfyans, yo fè m kredi, yo ban m aksè sa a, m felisite yo e m remèsye yo. Audio Jungle.